Oh, sa l di mwen jodi an, anivèsè m lan, sa l konn di pou ou? Sa l konn di pou ou e menm bagay li di pou mwen, se yon gwo jou li ye. Se yon gwo jou, e sa fè m deside pase l Okay e inogire gala pou m ba l chans. Donk se sa wi. Oh, matant mwen fè kòb la depase. Matant mwen, moun yo konprann sa m fè a. Dayè peyi a konprann li. Kounye a moun Okay ki pou konprann li. Epi pou yo pran bis la, pou e lè m fin chaje pou lòt moun chaje. Se sa l ye wi, paske m ba yo yon bagay pou respè, kounye fò yo ba m respè a, paske se yon eskalye. M voye eskalye a monte, fò eskalye a desann. Konprann? Nan yon sitiyasyon konsa, kote ke grafiti ap vale tèren an Ayiti, ou chwazi envesti nan domèn transpò a, nou konnen nan antre sit kapital la, jan bandi ap fè ferayè yo nan antre a, kisa sa di? Bon, ekoute, m pa kwè peyi a pral fè 25 an, 10 an, 15 an konsa. Bon, gen bandi k ap mouri natirèlman, de mò natirèl. Sa vle di ke fayi, yo manje twòp, yon bagay rive. Sa vle di ke m panse ke yo menm tou, yo ka konprann ke li lè li tan pou yo, yo fin fè kòb la, kounye pou y al jwi kòb la, pou yo kalme yo, epi yo pran de konseye. Menm se konsèy mwen ba yo. Paske depi w kòmanse gen kòb nan men w, fò w gen konsèy. Ou pa ka kanpe nan zam nan toujou. Paske w konprann se menm byen a Pablo Escobar. Pablo Escobar te konprann se wa l ye, li mouri sou tèt yon kay. Li t ap tiye moun, tiye moun, tiye moun, tiye moun, tiye moun, epi lè pou yo pran li, li mouri, li mouri sou tèt yon kay. L ap kouri, monte tèt kay pou l kouri, plen mouda l a bal. Donk sa vle di kisa? Sa vle di yon chan, yon lè pou sa, men se yon konsèy m voye bay tout bandi. Se yon konsèy. Paske menm, m jenn gason toujou, menm lè m kòmanse granmoun. Men nèg yo jenn gason pase m. Nèg yo jenn gason, yo gen tan devan yo. Tan nèg yo gen devan yo pou nèg tankou Izo. Ki laj Izo? Yo di m Izo nan 23 zan. Si w rich, kalme w. Kounye a, Izo te dwe fè chiriji estetik, li pran, li chache yon lòt kote l jete l. Epi l al jwi kòb la. Èske w konn sa m vle di w lan? Sa se konsèy. Paske lè w fin fè sa yo, ou fè l pou yon bagay, ou genyen l. Kounye a fò w kanpe. Senatè Dosely, èske w kapab ban nou yon chif apwoksimatif de envestisman sa a ke w jete o nivo de depatman Sid la? Monchè, m p ap ba w manti, m pa ka bay chif. Se pa pou anyen non, m pa ka bay chif paske gon kote k rive nan karyè a m te kanpe. Paske m di si m te kontinye, m pa t ap kontinye fè l. Paske tèlman pran kòb, si m te kontinye gade, m pa t ap, m pa t ap fè l. Paske Ayiti, Ayiti. Nan pwoblèm Ayiti ye la, m pa ka envesti. M pa dwe envesti. Men m envesti paske m kwè konba li ka chanje. O wi, yo di yo te sou teren an, se sa Marisa sot di la. Paske Leta di e pou li, m gon papye Leta nan men m. Jano di e pou li, Simon di e pou li. Donk gen 3 moun ki di e pou li. Donk men mwen se fèmye de Leta. Kounye a la, si Simon oubyen Jano, youn genyen lòt, epi al genyen Leta, m ap achte teren an. M ap achte teren an nan men moun ki genyen an, men fò yo sinifye m legalman. E pa bagay moun ap di m mwen gen papye, patati patata, chak moun ap di yo gen papye. Non, il faut que la justice sinifye m. Sinifye mwen, epi men menm m pran devan. Padon? Non, pa gen desizyon non. M gon papye, m gon papye DGI louwe mwen. DGI louwe m yon tè. Sa vle di m se fermier de l'État. M pa gen mo a moun ankò. Ou pa ta krenn, senatè, èske nan jou k ap vini la yo ka gen difikilte pa rapò a òdonans Leta ta kapab bay? Non, m ap achte, m di w, m pa gen pwoblèm. Ou pa konprann sa m di w la? M bezwen yon bagay legal mwen menm. M pa vle yon moun di m se pou li nan bouch. M vle se lajistis ki di m se yon senatè frè m. Epi m travay nan yon peyi, m konn lwa repiblik yo. M konn lwa de la repiblik, m gon papye nan men m ki di se leta ki ba mwen l. Donk se leta ki dirije la nasyon. Mentnan si l pran tè yon moun, je ne suis pas responsable. Mentnan moun nan li menm pral fè goumen avèk leta. Epi kounye a leta, lajistis ap di tè a pa pou leta, tè a e pou lè siman, epi yo sinifye m papye, yo di mesye Zini, la propriété ke vous, ke kote w ye a, se pou lè siman oubyen pou lè jano. Men si lè jano ap goumen avèk lè siman, m pa ka antre ladan l. M resevwa yon papye de lè simon, m resevwa yon papye de lè jano pou pyès tè a. Donk nou konprann? Donk kounye a men m pa gen pwoblèm, m sou tè a deja. Depi m sou tè a, m ap achte. Yo p ap ka achte sa m fè a la. Donk lalwa di e mwen k pou achte. M ap achte. Men avèk de papye legal, yo sinifye m, le komisè di m. Yo voye l ba li, yo sinifye m li, siye, epi that's it, baton. Senatè, èske popilasyon sidès la ka atann de ou yon lòt sòt denvestisman nan depatman? Oh wi, depi m ap enplante yon kote, m pral gade sa yo bezwen epi m ap avanse. M ka pa ka fè l kounye an. Paske aprè envestisman sa fò m pran souf. Fò m pran souf, fò l mache pou m avanse. M pa pral fè bagay pou fè bèbèl. Aprè Jean Désir Jacmel, ki kote n ap jwenn senatè Dieudonné? Non, depi peyi a bon, m di sou radyo sè maten an, Radyo Karayib, depi peyi a bon, m ap ouvè lekòl. Men depi peyi a pa bon, ti rès la e pou madanm m ak pitit mwen. Senatè, ki lekti ansyen senatè?